Oh shit, man! E kounya m santi m ap jwi desanm wi, man. Manyen m ankò, cheri, manyen m ankò. Oh bebe. E kounya m santi m nan desanm wi, cheri. Tankyèt, m dous. Bebe, vin non, sa gen la. Ale. Jodi a genlè 31, non, jodi a 2024, 31 desanm. Wouch! Vini. Bebe, vini m fè ti bo pou ou. Ah, nou toujou ap bo sou moun nan sa. Fout kenbe nou jodi. Fout kenbe nou, nou pa bon la. Nou pa bon la. E sa fè ri, men se vrèman malere. Yes. Sa menm tout kote, l toujou ap. Nou pral yon lòt kote, èvè Jan. Enben cheri, nou pral yon lòt kote, nou pa ka bo la. La pa fèt pou bo, la pa fèt pou bo. Mwen kwè travay yo nan zòn nan, e vin kanpe, ba, 31 desanm pase, mezanmi, nan lakou a, m pa jwenn kote pou m siveye youn. Kote m al kenbe, wè jan yo ale la, m ap pran yo. Bebe, ou fè ti bizou a mwen wi. Wi, e pa la, e pa la bebe. Ah, m fout kenbe nou ankò. Bon, nou menm sa nou gen menm? 24 desanm pase, 31 desanm pase, nou la nan mouda moun pi rèd nan katye a vin kache dèyè ti womans, selibatè yo p ap viv. E fanm ou pa gen? Tonnè kraze m. Pi masisi ou ye ou renmen l? M pa konn sa. Tonnè kraze m, ou genlè pi mawozo ke mwen. M pa konn sa. Ou genlè pi mawozo. Non monchè, min fò selibatè, n ap domine m. N ap domine m. E nou k fò selibatè? N ap domine m. N ap domine m. Aprè nou pi rèd, pa pale cheri. Cheri, m gon ti kabann dèyè a. E vre? Epi ann al ladann, ann ale bebe. Genlè pa ka sipòte nou jan m wè a la. Non cheri, m kite lanmou an. M kite, m te di m pa fè lanmou, e fòse m, m kite lanmou an, m p ap fè l ankò. M p ap fè l ankò. Welcome to Dubai. Ou menm menm nan, sa gen, sa gen.